Bagay la konplike, mezanmi. Bagay la konplike nan Punta Cana, Baie-Longue, Babalo, jodi 11 out 2023 la, se tèt chaje. Imigrasyon lage depi yè swa, antre nan pòt kay moun ouvri, fi kou gason, bagay yo konplike. Bagay yo konplike pou nou menm ki Ayisyen. Ou ka imajine, depi 9 è, 10 è, 11 è, tout moun dòmi, se ouvri pòt, pran moun, se tèt chaje. Bagay yo kite tèt chaje dèyè nan moman n ap pale la. Ayisyen pa konn kote pou yo met kò yo. Anba raje se kouri, rantre anba raje sa k pral travay la yo, se kouri al kache. Anba raje, kout bal ap tire. Mezanmi, nou pa konn kisa pou nou fè ankò. Men kite m di w yon bagay, nou chak ki se Ayisyen, pa gen lòt bagay non nou ka fè. Lapriyè pou Bondye chanje peyi nou. Lapriyè pou Bondye chanje peyi nou epi nou menm tou kòm Ayisyen, premye bagay nou gen pou n fè, se mete men pou n chanje peyi nou. Gen anpil bagay, tout bèl bagay sa yo n ap fè isi, donk nou ka fè yo nan peyi nou tou. Nou konn travay. Nou konn travay, men Ayisyen pa vle travay. Nan peyi yo, yo pito al travay nan peyi moun. Alòske nan peyi nou, nou te ka fè tout bagay sa yo tou. Nou te ka fè yo tou. Se sa k fè n bezwen pran konsyans. Nou bezwen pran konsyans, gen bagay pou nou kòmanse fè. Gen bagay pou nou kòmanse reyalize yo lakay nou, pou nou ret lakay nou. Gen bagay pou nou kòmanse di, monchè, lakay mwen, m ap fè l pito lakay. Nou p ap vin pase mizè anba bouch moun. Nou p ap vin pase mizè lakay moun. Nou p ap vin pran imilyasyon. Ann rele sou kò nou, ann rele sou kò nou. Paske bagay la konplike. Bagay la vrèman, vrèman konplike. E ou menm tou kòm neglijans ki gen papye w nan men w pou renouvle l, ki pa vle renouvle l, m ap wè si nou p ap kite neglijan. M ap wè si nou p ap pran konsyans. E ou menm tou ki gen anpil timoun k ap vide timoun atè nan peyi a, m ap wè si nou pa pran konsyans. Nou pa rekonèt nou pa nan peyi nou, nou vide atè, vide atè, san gad dèyè. Nou antre vide, san gad dèyè, san reflechi. N ap ponpe. À bon entendeur, salut. Se toujou zanmi w, frè w Jacques, ki toujou pote ti nouvèl sa yo pou ou. Mèsi a tout moun ki toujou pataje, tout moun ki toujou kite kòmantè yo. Kite m di ou, nou rive nan yon moman bagay la konplike pou nou kòm Ayisyen. Men an nou pa dekouraje.